Sara, lavi m fini. Yon moun poste yon videyo entim mwen sou entènèt. Depi maten, telefòn mwen pa sispann sonnen. Moun ap voye mesaj, ap ensilte mwen, fè m pa ka viv. Tande doulè ou, men pran yon ti souf, tanpri. Ou poko nan wont. Ou se viktim. Se moun ki fè sa a ki koupab, se pa ou. Rakonte m kijan ou te dekouvri videyo. Pran tan ou. Reveye maten. Telefòn m t ap sonnen san rete. Mwen tande notifikasyon yo tankou kout zam. Lè m louvri, mwen wè tèt mwen, kò mwen. M t ap plede kriye, non, non, non! Men li te twò ta. M santi tout moun ap jije mwen, menm moun ki di yo renmen mwen. M ap tande w. Sa w ap viv la se yon chòk, men ou pa poukont ou. Premye etap la, pwoteje tèt ou emosyonèlman, pa li kòmantè yo, bloke moun ki ap voye negativite, pran yon moun ou fè konfyans pou rete bò kote w pou kèk jou. Jan m pral viv apre sa, m santi kò mwen pa pou mwen ankò. Se tankou yo vòlè tout diyite m, Sara. Sa w santi a nòmal. Lè entimite w ekspoze san konsantman ou, se yon vyolans emosyonèl. Men twa bagay ou dwe konprann. Ou p ap janm ka retounen videyo a, men ou ka retounen diyite w. Sa pa defini w kòm yon moun. Se yon epizòd, pa yon idantite. E si moun travay mwen wè l? E si manman m wè l? E si tout moun wè m tankou yon fanm ki pa gen moral? Liza, tande sa. Moun ki renmen w tout bon yo pa pral jije w. Se moun ki mechan ki ap fè bri. Koute m, yon moun ki fè sa pa jis fèmen w, li fè yon krim kont entegrite w. Nou pral fè twa bagay ansanm, ripòte kontni an pou yo retire l, fè yon dosye legal kont moun ki pataje l san konsantman nou la, travay sou konfyans ou pou w ka reprann kontwòl lavi w. Sara, ou panse mwen ka retounen nòmal? Wi. Pa jodi a. Pa demen. Men ou ap leve, ou ap repare. E yon jou, ou pral sonje jounen sa a sèlman kòm yon chapit ou te depase. Men pou kounye a, w ap viv, w ap respire epi w la, sa vle di espwa toujou la. Pouki yo fè m sa? Pouki yo kraze lavi m konsa? Paske yo mechan. Paske yo pa gen respè pou dwa moun. Men koute m byen, yo pa detwi w. Yo sèlman blese w, men blesi geri. Se moun ki pataje videyo sa a ki koupab. Sa yo fè a se yon trayizon. Men anyen pa pèmanan. Ou pral grandi nan mitan sa yo kraze a. Gen moun ki te viv menm bagay la, epi yo tounen pi fò, pi kalm, pi fyè. Mèsi. Pou premye fwa depi maten, mwen santi mwen soufle yon ti kras. Si w se yon viktim menm jan ak Liza, men kèk bagay ou ka fè. Kite rezo sosyal yo pou yon ti tan. Ou pa kouri, men ou bezwen respire epi ekate kote yo blese w la. Chwazi yon moun, yon sèl moun ou fè konfyans pou rete bò kote w. Pa rete pou kont ou. Ripote videyo a, pran kontwòl istwa a, reprann pouvwa w. Koute m byen, ou pa videyo a, ou pa sa moun ap di yo, ou pa wont yo ap eseye mete sou ou a. Ou se yon moun ki merite respè, lanmou, ak sekirite. E pou nenpòt moun ki panse poste entimite moun, ou jis ap tiye yon moun pandan ou menm w ap ri. Se yon krim ki detwi diyite ak nanm moun. Ou pi mal pase yon kriminèl ki rale zam e touye yon moun. Gen kèk doulè ke moun pote ke pesonn pa wè. Lage entimite moun sou entènèt san konsantman l, sa pa blag. Sa pa sipoze fè okenn moun ri. Sa se vyolans emosyonèl. Ann chwazi fè miyò. Ann pwoteje youn lòt. Dèyè chak ekran, gen yon kè k ap bat ak yon moun k ap soufri.